N ap di ayibobo tout moun e byenvini sou chanèl Echèl de la vie a. E jodi a la nou pote yon bèl ti resèt pou nou nan non Bondye lavi a avèk 4 fòs kosmik yo. Paske gen yon seri de bagay nou konn gen bezwen, nou mache kay tout ougan, depanse pil kòb epi yon senp ti bagay nou te ka nèke fè epi nou t ap jwenn solisyon an. Ebyen, resèt nou pote pou ou jodi an, avan tou n ap di w, pa bliye like, pataje epi abòne. Lè konsa, tout lòt resèt k ap vini yo, w ap jwenn yo. Si videyo sa se pa pa w, pa fè vye kòmantè. Kòmante, di men kisa w ta vle pou nou lage pou ou, epi san pwoblèm, ou pa bezwen peye yon goud pou sa, n ap lage l pou ou. Paske nou konnen, anndan lakou a, gen koze. Tout sa w bezwen, w ap jwenn li. Gade, depi w panse yon bagay ou ta bezwen fè l, w pa bezwen ezite, lage l nan kòmantè a. Pou pi rapid tou ka rele nou, swa sou 47 70 50 88. Ou ka ekri nou sou WhatsApp tou. Nimewo Natcom nan se 33 81 59 90. Bon, mezanmi, e resèt la se si yon nèg ta vle gate devan yon fanm. Mezanmi, medam, tanpri silvouplè bebe m yo. Mwen renmen nou anpil, se nou ki manman mwen, m mèt di ki prezante manman m, paske tout fanm m respekte nou. Men dèfwa, se pa nou menm, se pa yon lòt, men kanmenm gon grenn nan lavi a. Paske kote gen bon an, gen pa bon an tou. Gen de fanm ki tèlman frekan, gen de fanm ki tèlman bay bat kò yo, men nou pote resèt sa a si yon gason ta vle gate devan yon fi. E nan pwochèn videyo a, n ap voye pou ou si yon gason ta gate devan w e se kisa pou fè. Byen rapid, m panse mesye yo la, se nou k ap plis apiye m la ke medam yo. Men medam nou pa bezwen pè, m ap vin a pa nou an pou nou. Ok. Mesye, lè n ap antre nan relasyon ansanm avèk fi a, pandan ke nou pral voye, pandan ke nou pral ejakile, w ap retire peni w, w ap voye sou do bouboun fi a an kwa. Ya, w ap lage spèm nan sou do bouboun fi a an kwa, epi w ap di pawòl sa a nan kè w, mwen gate devan w pou okenn moun pa janm ret ansanm avè w. Depi moun nan vini, gade, se pou l nèke goute yon fwa pou l pa janm rete. Gade, se pou devan w fè dlo, pou l ap bay dlo san rete. E sa k fè n ap wè anpil dèfwa medam nou konn wè nou gen yon enfeksyon, n ap plede mache lopital, ale tout kote, bwè medikaman, fè sesi, fè sela, anyen pa janm mache. Se pa fòt nou. Dèfwa se yon moun ki gate devan nou. E se pa sèl fason sa sèlman ki egziste pou yo ta gate devan nou, gen lòt fason toujou. Men sa se youn nan fason yo. E sa k fè nan pwochen videyo, n ap vini ansanm avèk resèt si yon gason ta gate devan nou medam, kisa pou nou fè pou nou retounen maladi an ba li epi pou nou trete tèt nou. Wi. E tout bagay posib. Sonje m te di nou, pa bliye pataje, kòmante epi abòne ak chanèl la. Konsa tou, w ap fè kè m kontan. Paske chak fwa ke ou pataje e ou ban m yon kòmantè, konsa tou nou fè mwen avanse plis avèk travay la. Mèsi tout moun, ke Bondye lavi a gade nou. Pase yon bòn jounen. Ayibobo zanmi m.